Fè moun sa kite yon bon chemen pou l ale, petèt ou pa konn kote l ka tonbe, ou pa konn sa l ka fè. Akoz de awogans ou, akoz de renmen gonfle lestomak ou, ou rann moun sa li menm, li chanje direksyon. Gen moun li menm, gen moun ki gen bon konprann e ki gen kè, ki konprann sa k lapawòl, petèt li gen dwa pa rete bò kote w, men l al yon lòt kote, li kontinye chemen l. Men genyen tou, imedyatman ou fè sa, ou tou fè l santi pozisyon sa a, kèlkeswa kote l rive a, l pa yon bon pozisyon, se yon lòt wout pou l fè. Konsa l ka anbrase pwoblèm nan, li kite. Wi, li tou fè yon lòt wout, li pa nan kesyon ale legliz, li pa nan kesyon bagay sa yo ankò, l tou bay vag, paske tout moun pa gen menm kouraj pou yo sipòte yon bagay. Alò, m ta renmen chak moun ki santi sa, paske ou gen kapasite pou fè analiz de tèt ou. Chak moun ka analize tèt ou. Mwen menm, si m renmen fè kòlè, m ap konnen m se yon moun ki konn fè kòlè. M konnen m se yon moun ki renmen fè kòlè. Si m se yon moun ki renmen kriye, m ap konnen m renmen kriye, pa egzanp. Kèlkeswa karaktè yon moun genyen lakay ou, ou konnen w konsa. Ou ka inyore l, men ou konnen w konsa. Alò, m panse gen yon fason w ka fè, si w vle, gen yon fason w ka fè pou w amelyore kondisyon an yon fason pou w ka rann lòt moun kapab alèz, pou w pa tiye moun e pou w pa fè de seri de bagay. Paske gen de bagay ou fè yon moun, mèt di se tiye w tiye l. Menm si ou pa tiye l fizikman, ou pa wè li kouche nan yon sèkèy, men ou tiye l. Wi, e toutafè. E paske nòmalman, e jan ke ou di a, anpil pwoblèm, anpil bagay e koze nan kondisyon sa. Epi konsa, konsa, konsa. Batè a, swiv, swiv a moun k ap jwe. Raboule, swiv avèk Maestro Ender. Sou manyen mwen raboule. Demelo, demelo, monte la pran dife maten. Manyen mwen raboule. Sou atake mwen raboule. Oh. Demelo, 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 demelo. Wi. Sou manyen mwen raboule. Sou manyen mwen raboule. Oh. Sou manyen mwen raboule. Ebyen, e jan ke nou tande e pwovèb la, kesyon moun e k ap gonfle sou moun, kesyon moun e ki pa reflechi, ki pran tout bagay foure yo nan yon sèl e menm panye, ebyen n ap di w bagay sa e li vrèman, li vrèman e dejenere, e sitou nan milye kote ke e nou ap fonksyone. Rale epe a, rale epe a, rale epe a. Pran epe. Tire epe a konsa, tire. Gen de jan ou ye, gen de konpòtman oubyen gen de jès ou pa kapab ap afiche yo. Paske otomatikman ou afiche yo, ebyen ou vin pran fòm avèk de moun ki pa nan menm pozisyon avèk ou. E sa k fè li souvan, e li souvan pou lè ou se lidè, e ou dwe soufri. Poukisa soufri? Lè w se yon lidè oubyen w se yon notab nan yon sosyete oubyen nan yon milye, gen de konpòtman, menm lè w wè l ta anvi moute sou ou, oblije e soufri pou l pa ateri sou ou. Paske otomatikman w rive nan yon nivo konsa, anpil moun pral konsidere w kòm moun ki genyen fòm sa yo k ap fè degrenn goch. M pa konnen PDG kisa w ap di de pwovèb la, èske w pa gon koze, èske w pa gon mo e w ap di sou pwovèb sa jodi a? Ah Solen, sa w ap di nan pwovèb la la? Bon, pwovèb la, m renmen l wi DG. M konnen wi DG. Ok DG. E li bèl anpil. Pafwa, lè w ap gonfle lestomak ou sou yon moun, si kretyen w ye, m pa kwè nan faz ou ye a, w ap gonfle lestomak. Si PDG a di m yon bagay, m ap di, oh PDG, poukisa w ap fè m tèl bagay, fè tèl bagay, menm kote a m gonfle sou li, èske w wè plas mwen la? Non, plas mwen pa ka la. Paske fò nou tout obeyi. Lè m meprize a, li pi bon ke lè m ap aji a. M pa konn sa w wè nan sa. E dejwe monchè, tout bagay kòrèk monchè. Kòrèk, kòrèk wi Solen. Tout bagay kòrèk. Ya, wi se sa. E pwovèb la li eksplike tèt li klè wi. Li di mezanmi fè awogans, gonfle lestomak sou moun. E sa a se mechan yo menm y ap chache fè. Men, tou sa se peche. Sa vle di, si li di se peche, ou pa sipoze fè l. Pwovèb la byen eksplike tèt li, li bay yon gwo leson sou konpòtman moun, kòman moun dwe konpòte w. Pa egzanp, yon moun ki konpòte l konsa, ou gen dwa wè se yon mechan. Ou se yon mechan. Pa egzanp, li di fè awogans. Awogans la se lè yon moun, li menm li gen ògèy. Bagay Bondye di, se bagay mwen pi pa vle wè, lè yon moun ògeye. Lè moun nan fè gen ògèy, li wè tèt li pi wo pase tout lòt moun. Li menm, e li menm ki anlè l pi wo ke tout moun. Epi, l ap gonfle lestomak, lè sa a l frape l twa fwa, wi, l frape pwatrin li twa fwa, li di konsa, se mwen ki ka fè sa, oubyen se mwen sèlman ki konn sa. Yon lòt moun pa konnen l, li frape lestomak. E lè sa, sa vle di lè w wè moun nan li menm li gonfle lestomak li sou moun nan, li frape l, li monte a, sa vle di moun nan li menm l ap mache ak grandè. Wi, se li menm sèlman ki gran, se li menm ki ka fè tout bagay, epi pa vre. E menm o nivo de legliz ou konn jwenn sa, m ka pran yon egzanp ki trè klè. Yon lidè kapab ap di yon bagay oubyen ap fè yon bagay, epi frè m sa l ap fè a pa sa non. Alèz. Epi gen yon frè, bon le pli souvan yo rele yo ti frè, e sa anpil lidè yo rele yo ti frè, gen yon ti frè ki vini, li menm li wè kisa l ta dwe fè, okontrè, li ta di apwoche lidè a pou l di a, e monchè, mwen fè tèl bagay pastè oubyen tèl bagay, si se mwen, E mwen, men kòman m panse l te ka fèt? Èske l pa ta ka pi bon si nou ta fè l konsa? O, ou vin montre w pi konnen pase m. Hein, ou pi gran pase m. E mwen menm k ap enstwi w, e mwen k ap fè tèl ou tèl choz. Sa vle di, e sa yo vin di l la, li bon wi, men l p ap pran l paske se yon ti frè ki di l li. Ebyen se sa, se li menm ki konnen tout bagay. Sa vle di moun nan li menm, li a tout grandè li. Epi, li ap meprize lòt moun nan. Paske sa moun nan ap di a pa bon. E l di ankò, sa se, se sa ase mechan yo ap chache fè. Moun ki pa mache dwat devan Bondye souvan renmen viv konsa. Ou mèt gade byen pou w wè. Kèlkeswa moun nan ki pa mache dwat devan Bondye, ki se yon mechan, se sa l ap chache fè toutan. Swa li menm e vwa l ki pou pase, sa l di a se fini, ratifye. F I N I ni. E manman m renmen di sa. Pa gen, yo di pa gen deba sou sa. Epi, lè l fin di l la, se fini. Men, vèsè a di w pi ba a, tout sa se peche. Ou menm ki konnen si se yon peche l ye, pou w pa al fè li ankò, e pou w pa al fè l ankò, paske jan, mèsi, jan tèks la li menm, li eksplike l la, li di w pinga ou fè sa ankò, paske sa se yon peche. Se sa vèsè a di. E konsèy mwen pou yon moun, pa gonfle tèt ou, pa gonfle, pa fè grandizè, paske Bondye pa dakò ak ògeye, ak awogansite, epi ak moun ki ap fè awogans, epi li konsidere yo kòm pechè, kèlkeswa moun ki konsa. Mesaj prensipal, sa ki enpòtan moun ta dwe konnen la, se Bondye vle nou ini nou. Wi, toutafè. Li vle pou nou tout, nou ansanm, Epi pa gen lògèy, lè yon moun ap vante tèt li, e ap rabese lòt moun, li pa nan chemen Bondye a. Chèche viv avèk imilite, respè youn pou lòt, sa yo rele respè mityèl, epi pa kite ògèy dirije lavi nou. Piske nou konnen, e lè ou konsa, se yon peche, se yon mechan ke ou ye. Ou menm ki ap analize, ou ki di, a, mesye, m gen ti kal sa lakay mwen, wi. Pandan m ap pale a la, ou mèt tou konsidere w kòm yon mechan. Di m pral travay pou m pa yon mechan ankò, m pral travay pou ke mwen pa bare moun, pou mwen libere moun. Epi lè sa a, bon, gen moun ki konn si tèlman grav papa. Li konn senp nan yon kont a yon moun, pou yon senp bagay li di moun nan, yon ti diskisyon, li di, bon, toutotan ke di tè pa sou lestomak mwen, m p ap lage moun nan non. Li p ap padone moun nan, li p ap lage paske li, sa m di, li di m non se sa ki bon. E l kenbe tèt avèk mwen wi. Mwen ki gran pastè, mwen ki gran lidè, responsab asanble a wi. O ou kenbe tèt avè m. Menm si sa l ap di a pa bon, ou menm ki wè l pa bon ou sipoze aksepte l oubyen obeyi l. Se sa l konprann. Men an reyalite, l ap nètman difisil oubyen enposib pou Papi Da ta pran l, pa egzanp, pou yon moun. Wi, se konsa, nòmalman ou menm ki konn ap monte sou moun, ou menm ki konn ap gonfle sou moun, eseye desann ou yon fason pou tout bagay kapab mache trè byen. Paske sistèm sa, li lè pou l sòti nan nou etanke kretyen. San direksyon, ooh, gad yon emisyon cho espirityèl, se emisyon pa w la. Fòmasyon. Fè moun sa kite yon bon chemen pou l ale, petèt ou pa konn kote l ka tonbe, ou pa konn sa l ka fè. Akoz de awogans ou, akoz de renmen gonfle lestomak ou, ou rann moun sa li menm, li chanje direksyon. Gen moun li menm sa ki.